Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen fè on ti pwason gou ki sanble on ti pwason ki fri, men se anba fou a mwen fè. Pwason an gou, pwason an senp. E anvan mwen kòmanse videyo a, mwen ta swete tout moun anfòm, ok? Banm vire kamera pou m ka montre nou tout engredyan nou bezwen pou nou ka fè resèt la. Pou m fè resèt la, mwen gentan netwaye 3 grenn pwason. Mwen renmen pou pwason yo byen sèch. Pran yon napkin, annik pase l sou pwason an. Si nou pa konn kijan pou nou netwaye pwason an, mwen gen yon videyo sou chanèl sa kote mwen ap montre nou kijan mwen netwaye pwason. Tcheke ti anvlòp ki fenk moute sou videyo sa pou l ka lage nou sou videyo kote m ap netwaye pwason an, ok. Mwen te kite pwason an dòmi nan yon ti dlo sèl tou. N ap itilize yon sitwon, mwen gen 2 gwo kiyè lwil doliv, 4 gwo kiyè epis m ap itilize. Sou chanèl sa tou, mwen gen yon videyo kote mwen moutre nou kijan mwen fè epis, tcheke anvlòp sa ankò pou l ka lage nou sou videyo sa. N ap bezwen yon ti ten, si nou itilize ten, n ap bezwen yon ti poud paprika, yon ti kiyè, n ap bezwen yon ti piman pike tou. Mwen gen yon ti bwòs, m ap itilize bwòs kizin, m ap itilize pou m ka bwose lwil la sou pwason an. Apre sa, nou bezwen sèl avèk pwav. Sa se sa m ap itilize pou m ka kwit li a, ti gri sa. E m ap mete pwason sou li. Mwen mete papye aliminòm sa anba sa pou ka kenbe grès la lè grès yo tonbe, ok. E silvouplè pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap mete tout lis engredyan mwen itilize pou resèt sa. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou m kòmanse, premye sa m ap fè, m ap pran lwil doliv la avèk bwòs la, m ap bwose on ti lwil nan sa mwen pral kwit li a, ok, nan ti gri a m ka di. Si nou vle, nou ka pran, ban m montre, nou ka pran yon ti papye konsa, nou mete lwil la, si nou pa gen ti bwòs la, annapre nou pase. Sa k fè mwen fè sa, se pou pwason an pa kole ladan lè l ap kwit, pou l ka fasil pou m ka retire l. Se rezon sa mwen pase ti lwil la ladan, ok. Konsa, kounye a m ap pran pwason an, ban m pran pi gwo grenn nan. W ap pran pwason, ti twal la ankò, w ap pase anndan l, byen seche l. Ok. M ap pran lòt yo fè menm bagay. Distans w ap fè sa, ouvè fou sou 450 degre. Ok. 450 degre. Paske pwason sa pral kwit vit, men nou vle pou anba fou a byen, byen, byen cho pou l ka byen kwit li. Ok, premye sa m ap fè se mete sèl anndan. Jan m di nou an, m te kite pa m nan dòmi nan dlo sèl. Ok. Mete bon ti sèl deyò l nan mitan. Mwen te fann, mwen te fè mak nan bò a pou epis la ka byen antre lè m pral mete epis la. Mwen deja konnen anndan chè pwason an gen sèl. Ok. M ap pran yon kouto. Eskize m. Kounye a sa w ap fè, w ap pran epis la, w ap pran sitwon an tou, koupe sitwon. Mwen renmen woule sitwon an anvan m koupe l. Mwen te gentan woule l wi, men mwen renmen woule sitwon an pou m ka jwenn bon ti ji nan sitwon an. Ok, w ap pije l. Si nou pa gen epis lakay nou, se epis la n ap fè pou sa. Nou ka mete zonyon nan epis la, nou ka mete pwawo nan epis la, nou ka mete piman dous. Mwen te deja gen yon epis, se sa k fè mwen pa montre nou kijan mwen fè epis la, men jan m di nou an, nenpòt epis nou gen lakay nou, m konnen pifò Ayisyen gen epis lakay yo, nou mèt itilize epis sa, ok. M ap pran epis la pase anndan pwason an, byen pase. Pase l nan tout riyèl la tou. Ok. Men pa itilize tout epis la, paske n ap konsève enpe epis la pou nou ka fri l, pou nou ka pase l sou pwason an lè l kòmanse ap kwit pou l pa vin chèch. Ok. Men byen pase ti epis nou. Pa mete twòp epis depase. Paske e pa epis nou pral kwit. Silvouplè, si nou poko al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, avè Snapchat, m ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou nou, pou n al tcheke mwen sou tout social media m yo. Ok? Jan m toujou di nou, mèsi davans. E si se premye fwa nou vin sou chanèl sa, silvouplè, pa ale anvan nou pa abone, nou p ap regrèt sa, nou p ap regrèt sa. Ok, m ap pran ti ji sitwon ankò, m ap pije sou li. Konsève lòt bout sitwon an, paske nou pral itilize l. M ap pran yon ti pwav tou, mete anndan l. Ok. Konsa. Si moun ki manje ten yo, wi, m ap pran yon ten, m ap mete anndan l. Mwen gen yon bann lòt resèt pwason mwen fè. Mwen fè pwason boure. Si nou poko wè videyo sa yo, al tcheke videyo sa yo. Mwen fè yon bann lòt kalite pwason pou nou. Ok? Konsa. Kounye a, jan m di nou an, ouvè fou nou an sou 450 degre. Nou pral kwit li pou 5, 6 minit nan chak bò. An apre lè bò sa fini, n ap vire l nan lòt bò a pou nou kwit li pou yon lòt 5 oswa 6 minit ankò. Men distans la tann li kwit la, mwen pral montre nou kijan mwen fè sòs mwen pral pase sou li a. Pou nou fè sòs nou pral mete sou li a, n ap mete yon ti lwil. Ok. Paske nou pral fri epis la. N ap mete epis. Mèt di yon bon 3 gwo kiyè epis. N ap mete. Kounye a, n ap kite l fri, men bat pou nou pa kite l boule, ok? Paske lè l kòmanse fri, nou pral mete sèl, nou pral mete ji sitwon. Si nou gen ji zoranj sitou, nou mèt itilize l, ok? M ap itilize yon lòt kamera, mwen ta swete nou byen wè sa m ap fè yo, tout bagay yo klè. E lè m fin fè l, mwen pral tcheke l. Men lòt kamera m nan t ap ban m pwoblèm. Sa se yon nouvo kamera. Di m sa nou panse, ok? M ap byen fri epis la. M mete yon ti kal lwil ankò. E li enpòtan si e lwil doliv nou itilize. Sa se lwil doliv m ap itilize. Nou konnen depi m ap fè manje, se toujou lwil doliv. Sèl si m ap fri vyann oswa bannann, mwen itilize lòt lwil. Ok? Enpòtan, enpòtan. M ap mete ti piman pike a. Ok. Mwen pral manje pwason sa avèk yon ti salad. Paske lè m di w pou bagay kowona sa, a, m mal manje nèt. Se gwo bagay m ap manje. E nou konnen, moun ki konnen m sou chanèl sa, nou konnen mwen renmen fè egzèsis. Mwen pa renmen manje gwo bagay. Ok, m ap mete yon ti pwav. Mete yon bon ti sèl pou l ka byen gen sèl, paske sa nou pral pase sou pwason an. Kounye a m ap pije ji sitwon an. Ok. Pou l ka gen bon ti asid. Ok. Mwen te gen yon lòd pou m pa fè gaspiyay. Ban m mete l. Desann volim dife a. Kounye a kite l fè yon ti kwit pou 2, 3 minit. An apre, nou mèt retire l. E mwen pral montre nou sa pou nou fè avè l. 6 minit lan gentan pase depi chak bò yo ap kwit. Jan m te di nou an, yon bò kwit pou 6 minit, mwen vire l sou lòt bò a pou 6 minit ankò. Kounye a la, mwen ouvè fou a ankò sou broil. Broil la se sa ki make nan fou a, BROIL. Ok? W ap ouvè l, kounye a w ap pouse start la. Ti sa nou sot fri a, ti epis nou sot fri a, kounye a n ap bwose l sou li. Se sa ki pral fè pwason an pa parèt chèch, ok? Byen bwose l sou li. Kounye a nou pral mete l anba fou a sou broil la pou 7 minit nan chak bò. Men lè m fin bwose sa, lè m vire nan lòt bò a, mwen pral bwose l ankò pou m mete l pou 7 minit ankò. Sa se sa k ap kòz pwason an pral gen yon bèl ti koulè kòmsi se fri nou te fri l. Ok. Sa se premye 7 minit anba broil la. M ap vire l. Nou wè paske nou te pase ti lwil la ki kòz li pa kole e li p ap kraze tou. Ok. M ap vire l ankò, m ap vire lòt la pou m ka pase pis nou te fri a, pou m ka mete l pou yon lòt 7 minit ankò nan lòt bò a anvan li fini. An m wè, ti piti sa toujou ap bay ti pwoblèm li menm. Sa k piti yo toujou ap fè enteresan. Bon, li menm nan ki kraze, ou wè. Ti defo. Kounye a m ap pran epis la. M ap pase l nan bò sa. M konnen ti defo sa deja p ap nan foto m yo mwen menm. A ti defo sa mwen pral goute. Ok. Pase l nan tout riyèl la. Mwen pral mete l ankò jan m di nou an pou yon lòt 7 minit. Annapre m konnen li tou fini. Men fè atansyon paske lè nou kwit bagay anba broil, yon ti kadè li ka boule bagay la. Fè atansyon, veye l pou l pa boule nan men nou, ok? 7 minit ankò, annapre li tou fini. Pwason an fin kwit, m ap montre nou sa mwen te, sa ki te fè yon ti kraze a, sa k t ap fè enteresan lan. M ap goute l. Nou deja wè li pa kòmsi yon bagay ki sèch. Pwason an, li gen bon ti gou. M niche dwèt mwen. Fò m goute ti bò sa. Ok. Ji sitwon an byen antre nan pwason an. Jan m di nou an, mwen te kite pa m nan nan yon ti dlo sèl. Li gen bon sèl anndan l. Bon bagay nèt. Nou ka itilize resèt sa si nou ap bat pou nou pèdi pwa, nou ka kwit li, nou manje l a yon ti salad. Nou konnen mwen ki toujou kite bèl ti foto nan fen videyo sa yo pou nou. Kontinye gade, gade fen videyo a pou nou ka wè kijan mwen manje pa m nan, ok? Apre sa, mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la. Pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Ankouraje moun gade videyo yo silvouplè, pou sa ka ban m ankourajman pou m ka kontinye fè videyo pou nou. Mèsi anpil anpil. N a wè nan yon lòt videyo. I love you for watching. Bye bye.